Bandi kanpe sou TikTok e ap fè live, yo di w ke fò w pote tèt Louko Dezi ba yo, pa konsa. Pa gen otorite ki rele omwen yonn nan nou menm pou mande, ekoute, kòman n kapab ede w nan kesyon sekirite w. Pa menm yonn. Yo ka fin ret tann ke bandi, jisteman, kidnape Louko Dezi, kidnape Ezayi, kidnape Guerrier Dieuseul avèk Johnny Ferdinand, epi apre sa pou y al fè makak nan radyo. Pa gen yon otorite non, pa gen yon otorite jidisyè e polisyè ki kontakte yon grenn nan nou pou mande mesye, m wè bandi atake nou, tande non, e kòman n ka jere sa? Se pa posib, sa di ke ou nan yon peyi, ou tankou se kabrit, sa pa di nèg yo anyen. Donk mentnan lè bandi fin kidnape w, li touye w, li lage w sou pil fatra, epi kounye a pòt pawòl pral kanpe nan televizyon, ok, pou bay enfòmasyon. Bandi kanpe nan rezo sosyo. Yo klè sou sa, yo ensiste. Mennen ba yo Louko Dezi, Esaü César, Guerrier Dieuseul, Johnny Ferdinand. Pa gen otorite nan peyi a. Pa gen otorite nan peyi a ki fè kontak a okenn nan nou kòm jounalis. Pou mande nou sa n pote, sa n pa pote. Pa gen youn. Epi demen maten w tande yon bagay rive, yo ka di kounye a la yon nèg pral wè Louko Dezi avèk zam nan men l. Avèk kòdon sekirite m, sa w pral di m la kounye a? Kounye a yon nèg pral wè Louko Dezi nan lari Pòtoprens, avèk zam nan men m. Kòdon sekirite, nèg avèk zam fann fwa. Kounye a sa w pral di m la kounye a mwen menm? M pran 2 nèg ki kanpe dèyè do m, Galèt Casimir, depite pèmanan la tout Esaü César. Louko Dezi jodi a ke tout moun konnen ke Babekyou menase. Jodi a yon nèg wè m nan lari avèk yon ekip nèg dèyè m, besap, zam fann fwa dèyè do m. Sa w pral di m mwen menm kounye a? Pandan ke bandi menase m, menm yon kout fil, pa gen otorite ki rele okenn nan nou menm kòm jounalis. E apre tann jisteman bandi kidnape nou, yo lage n sou pil fatra, apre sa pou kanpe nan televizyon fè makak. Antouka, Esaü César jere tèt ou, mwen m jere tèt mwen deja. Ou konprann? E mwen panse ke ni Guerrier Dieuseul, ni Johnny Ferdinand, y ap jere tèt yo. Se Babekyou, yo mete yon pwojektè sou li. Li se yon sipèsta pou Ayiti la nan moman an. Paske laprès entènasyonal ap pale de Babekyou. Klè. Byen ke mwen ke li pa choute, mwen ke li pa choute jounalis etranje yo k ap pale de li kòm gang, kòm chèf de gang, bagay konsa. Ok, tout videyo sou YouTube la, tout jounalis etranje ap trete l de gang, epi se jounalis ayisyen ki l ap atake. Bon, brèf. Men Louko, ekoute non, Louko, ekoute, ekoute, Louko, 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 ekoute. Louko, ekoute, Louko, ekoute. Se nòmal, paske près etranje yo, lè yo vini, y al lakay li. Y al lakay sa m di w. Li konprann, paske Babekyou, m pa ka di l politik, men li enpe politik. Babekyou enpe politik, oubyen pou m pa di politik. Donk, e lè mesye al lakay li, antouka, ou wè yo, yo di sa pou yo di, men ou pa konnen sa yo di avè l ki pa nan mikwo. Eben, kòrèk. Alò, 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 sa pou yo konnen jodi a. M pa konn ki pwoblèm li gen avèk jounalis yo, a Louko Désir, a Eza, m pa konn ki pwoblèm li gen. E bagay pa l. Men jodi a, m swete ke mesye gang yo, fò yo fè yon ti koudèy sou sa k te pase nan istwa peyi a. E m ap di yo maten an, si y ap mennen yon batay, mennen batay la pou tèt pa yo. Nou se granmoun, nou se chèf, nou se otorite, mennen batay la pou tèt pa nou. Kòm nou gen yon slogan, se revolisyon. Men jiskaprezan pa gen pèsonn moun ki wè sa revolisyon pa nou an ye. Paske yon revolisyon li vle di sa l vle di a, e al nan diksyonè a, w ap wè sa mo revolisyon an vle di. Ok? Donk si n ap mennen yon batay mesye, mennen n pou tèt pa nou. Pa mennen n pou blan. Pa mennen n pou blan non mesye. E sitou pa mennen n pou lèzameriken. Jodi a, se vre Babekyou se yon gwo sipèsta. Televizyon a goch, televizyon a dwat, bon menm pastè m wè k vin ap priye ak Babekyou. Pastè debake la, pastè ameriken wi, debake al priye avèk Babekyou. Sa di ke jodi a nou enpòtan pou lentènasyonal. E si Solino jodi a mande kominote entènasyonal la entèveni, se paske Solino, moun Solino konprann ke nan sa nou ye la, Se entènasyonal la ki mete nou ladan l. Klè! Se entènasyonal la ki mete nou ladan l. Mesye, Chris, Ti Lapli, Bougòy, Babekyou, Lanmò 100 jou, Vitelòm, Jeff Canaan. Mesye, fon ti gade istwa peyi a. An 1991, an 1991, gon mesye ki te rele Michel François, Jean Bertrand Aristide fèk fin pran pouvwa a. Anjen lou yo, anfèt, te gon inite ki te rele Anjen lou, pèmèt nan tout nan lame. Te nan palè ke inite sa te rete. Donk sa vle di ke tout gwo zam lame a, se te inite sa ki te gen kontwòl yo. Lè Aristide monte prezidan, tande byen wi Babekyou, lè Aristide monte prezidan, li tèlman santi l menase avèk twòp zam, li di ke a, li pap dòmi nan palè a, paske gen twòp zam nan palè a. Jean Bertrand Aristide mande pou yo deplase inite a pou y al mete l nan akademi. Paske se inite sa ki te konn fè koudeta, monchè. Èske w konprann? Se la al mete l. Enben, gen yon mesye yo rele kolonèl Michel François. Misye te responsab Anjen Lou. Epi misye fè yon koudeta. Se Michel François ki fè koudeta a. Men kòm Michel François se te yon kolonèl, li te gen yon lame, li te gen yon jeneral ki te sou tèt li ki te rele Jeneral Cedras. Mentnan CIA, pou l te ka fè koudeta a gen plis pwa, li fè Jeneral Cedras konsome koudeta a, mete koudeta a sou do l. Cedras pa t nan fè koudeta. Paske Jeneral Cedras te an de trè bon tèm avèk prezidan Jean Bertrand Aristide. Jeneral Cedras te trè lwayal lè Jean Bertrand Aristide monte kòm prezidan. Se pa Jeneral Cedras ki fè koudeta, se Michel François ki fè. Enfòmasyon sa a n ap Esaïe ap pale a la. Bon, selon enfòmasyon Louko Désir, pòch Cayenne nwa a se pou frè ti bonòm nan. Frè Morvan. Frè Morvan. Ayayay. Wè. Ok, selon enfòmasyon m fèk jwenn la, e pòch Cayenne nwa a. Muscadin, Muscadin Morvan. Ok, se pou frè misye a, ki te gen non l site nan radòt. Donk, pòch Cayenne nwa a, selon enfòmasyon yo, se pou frè misye. Donk, sa vle di nèg yo enplike nan yon pakèt radòt. Sa vle di ke la ou klè, jan w te wè machin sa, se yon machin ki la pou te vin kidnape w Esaïe. Wi. Wi. Efektivman, machin nan, m fè yon pa, machin nan fè de pa. Konprann? Epi l ap ralanti de tanzantan. Pou la mwen menm, m ki sou men mwen, ou bay mwen, m konnen m, m se yon nèg ki sou men m. Epi mwen menm kounye a la. Gwo enfòmasyon ou bay jodi a nan peyi a. Oh, bon m di w monchè, monchè. Konprann? E m pral gade, m pral gade kisa lapolis pral fè. Konprann? Vagabondaj. Son gwo enfòmasyon ou bay nan peyi a jodi a la, Esaïe César. Son gwo deklarasyon ke w fè la. Epi, gon pakèt kidnapin k ap fèt. Se de nèg ou pa ta panse k ap voye al kidnape moun. Ou pa konprann? Se de nèg ki pran pòz yo nan mikwo, yo nan radòt bagay rezo sosyo, epi y ap voye kidnape moun. Comment se fait-il que pou w ap fè videyo moto mwen kote m ye a, ou ap fè videyo moto a e plak moto a parèt nan videyo a, epi kounye a ou fè kòmsi ou fè konnen ke o nèg sa t al pran kòb. Wi, nèg la t al pran yon anvlòp kòb. M ak telefòn mwen nan men m wi. M oblije kounye a kouri moute machin. Antouka, jodi a n ap alète, donk n ap atire atansyon popilasyon an e sou pòch Kayenn sa. Pòch Kayenn nwa ki nan Vivi Michel, k ap flannen anndan Vivi Michel, k ap mache kidnape moun. Ki koulè pòch Kayenn nan, Ezayi? Nwa, yon pòch Kayenn nwa. Yon pòch Kayenn nwa ki vit tente. Vit tente. Ok, donk Ayisyen fè atansyon. Ok, moun k ap tande emisyon Maten Deba, fè atansyon avèk pòch Kayenn nwa sa. Moun Vivi Michel, moun Vivi Michel. Fè anpil atansyon avèk pòch Kayenn sa. Ezayi fè yon grenn erè, ou pa pran nimewo plak. Non men se chape m ap chape! E chape m ap chape zanmi! E kouri m ap kouri! Ou wè m kite moto a e yon lòt moun ki vin pran moto a. E chape m ap chape! Misye pa t ap gen tan. Non, sa k fè m di sa, se paske gen plizyè pòch Cayenne nwa nan vil la. Ou pa konn si w konprann non. E gen plizyè tou vit yo tente. Wè. Sa yo anpil. Antouka, antouka, si se pou frè Morvan nan, non an klè sou papye a, Muscadin Morvan. Ok, klè, non an klè sou bagay la. Muscadin Morvan.